Ayiti se yon peyi pòv. Sa k pi grav la, yo vle ba nou bwè jiskaske n kwè l. Men lè w konn kiyès ou ye, e pa nenpòt bagay y ap ba w bwè, w ap asepte l. Frè e sè, nenpòt moun nan mond lan ta di w Ayiti se yon peyi pòv, li se yon moun ki malad, li bezwen tretman. Nenpòt Ayisyen ki kwè ke se yon peyi ki pòv, ou bezwen yon delivrans. Ki kote nan istwa ki ka pwouve ke peyi nou an pòv? Ki statistik sur le plan géographique ki ka pwouve ke Ayiti pòv? Ki statistik ki ka pwouve sur le plan climatique ke peyi nou an pòv? Sousòl peyi nou an, li pli rich ke sousòl Japon an. Sa vle di, ou wè kote w chita la, m pa konn sou kisa w chita la. Pandan w lakay ou a, w ap kouche sou kabann ou ap plenyen mizè, ou pa menm konn sou kisa w kouche a menm. Se sa k fè mwen di w, lè w wè yon moun ap batay pou l retire idantite w, se chenn l ap flank nan mantalite w. Yo di w Japon vin youn nan gran peyi ki pwodiktè daliminyòm. Pandansetan lakay li pa gen boksit. E boksit la, se ladan l ou tire aliminyòm nan, ou ekstrè aliminyòm nan. Pandansetan, yon peyi ki pa menm gen boksit pou l pwodui aliminyòm, li se youn nan pi gran peyi ekspòtatè aliminyòm. Sa vle di gon kote ki gen aliminyòm y ap souse. Tande sa, nan peyi w la, la a Jakmèl, Kolonbyen yo debake a bato yo. Yo eksplwate richès ki nan lanmè w la, nan peche pwason sèlman pou 120 milyon dola. Yo fè w konnen ke mesye yo, selon inisyativ ke lasosyete sivil te fè, gen 2 enjenyè jewològ ki t al fè yon rechèch baze sou yon etid ki te fèt an 1973 e 1993. Se te Claude Prepty e Honoré Pierre. Etid sa nèg yo al fè a, yo pral gade ki valè richès ke sousòl nou an genyen. Y ale yo wè nou gen kwiv, nou gen nikèl, nou gen boksit, nou gen ba yo lo jisman dò. Nou gen 4 ti jisman dò, men m pa kwè nou gen 4 sèlman. Sa e mwen menm. Ki evalye a 1 milyon dons. E chak ons yo koute 1650 dola ameriken. Kounye a, lè w fè 1 milyon pa 1650 dola ameriken, w a wè ki richès ki anba sousòl la. Nan boksit yo jwenn ann Ayiti, te ka kanpe nenpòt 3 izin k ap pwodui aliminyòm nan peyi a, ki t ap bay anpil jèn gason ak jèn fi travay. Nan sa yo rele litoral, sa vle di bagay bò lanmè, kot nou yo, plaj nou yo, yo wè Dominiken yo gen 1500 kilomèt. Yo fè w konnen 11 pousan nan sa k fè Repiblik Dominikèn dominikèn se nan kisa? Touris. Konn konbyen Ayiti genyen? Li gen 1700. Sa vle di nan touris sèlman, si n ta vle eksplwate sit istorik nou yo, nou gen la Citadelle Laferrière ki se pi gran fò atravè latè. Huitième merveille du monde. Si w ta bezwen di moun nan ban m al montre w pi gwo fò k genyen, ou pa ka mennen l Ozetazini. Ou pa ka mennen l Lafrans, pa gen sa Lafrans. Ou pa ka mennen l Pewou. On sèl kote ou ka mennen l. Ayiti. Gade moun ki bò kote w la, di reveye w paske w pa pòv. San konte kwizin lakay. Gen bagay se sèl lakay sèlman w jwenn li. Tèlke gon bagay yo rele mango fransik. Al pran l lòt kote men li p ap gen menm gou, li p ap gen menm sibstans, li p ap gen menm savè. Yo di w pòv men w pa pòv. Idantite w pa pòv, idantite w pa pòv, idantite w pa pòv.